N ap fè pwawo, n ap fè berejèn, n ap fè melon, n ap fè tout kilti sa. Bonjou, bonswa entènot, depandamman de lè ou pral gade videyo sa. Donk jodi a nou twouve nou Twa Rivyè nan depatman Nòdwès peyi a, kote ke chak jou dlo ap koule san kontwòl, san kanalizasyon pandan tan sa a. Plizyè fanmi ap viv nan zòn ba Nòdwès la ap soufri anpil ak mank dlo pou fè jaden, pou bèt yo bwè e menm pou lavi chak jou. Donk dlo sa a ki ta ka sèvi irigasyon pou agrikilti ap gaspiye, paske pa genyen kanal, pa genyen oken plan e pa gen mezi ki klè bò kote otorite yo pou dirije dlo sa a kote li ta ka itil anpil. Sa kapab lakoz jaden yo sèk, pwodiksyon yo fèb e agrikilti lokal la ap soufri anpil. Donk, abitan yo di ke yo pa kapab soufri ankò, yo santi ke yo ka fè jaden, plante plis e amelyore kondisyon lavi si dlo sa a ta byen kanalize. Donk, nan pasaj nou nan Twa Rivyè, nou te gen chans kontre yon sitwayen e ki ta ban nou plis detay sou dlo Twa Rivyè e enpòtans dlo a sou depatman Ba Nòdwès lan. Bonswa mesye, kòman ou ye? Bon, bonswa mesye. Bon, ak Jezi tout va bien. Ok, ok, ok. Donk, etan done ke de pasaj nou nan Twa Rivyè, kote ke nou kapab remake nou wè ou nan yon jaden. Donk, ou vin travay oubyen m pa konnen? Wi, m vin travay. Ok, donk nou menm se Bèl Promo 509. Alò nou vle fè yon mesaj pase paske lè ke n ap gade rivyè lan e dlo sa li menm dlo a sanse ap gaspiye e nou pa wè otorite yo kote ke yo te kapab kanalize dlo sa pou moun ba Nòdwès te kapab benefisye dlo sa. Donk ou menm antanke yon granmoun ki eksperimante sitou nan domèn agrikilti, donk kòman ou wè sa e kòman nou viv avèk jaden yo e fas lè chesrès e kote ke nou pa vrèman jwenn dlo pou nou wouze etan done ke nou gen yon anpil dlo nan Twa Rivyè ki ap gaspiye? Bon, anpil dlo a, se paske otorite yo, yo pa ede pèp la. Si yo te ede pèp la, dlo sa pa t ap gaspiye. Anba Nòdwès bezwen, si pèp la ale nan peyi ay Sendomeng, al Miami, janbe dlo, y ay travay. Men si Nòdwès pa nou, pèp pa nou an, gouvènman an te mete menm tèt, dlo sa pa t ap gaspiye. Gade kòman pon an, lavi pon, lavi pèp Twarivyè an danje. Nòdwès, dlo a vin chaje anba pon an, gade yon pon konsa, nou tout se ladan n ap pase, mache tout moun se la y ap vann. Si te gon kote deplase moun yo, pon an, tankou jaden sa yo k la a, drene dlo a, lè dlo a jwenn kote pou pase, voye yon branch anba Nòdwès pou jwenn, n ap ede peyi a, n ap fè peyi a sèvi nou travay pou ede peyi a, se nou menm k ap bay mache. Si nou te gen yon seri de bagay, otorite yo te ede nou, nou pa t ap ay janm ay travay nan peyi blan. Vwala. E lè w ap gade, m pa konnen si lè ou fè jaden kijan ou, èske ou vann yo, nan ki mache ou vann yo. Paske m ap gade anpil moun yo oblije soti nan ba Nòdwès, soti Pòdepè pou y al achte Wanament oubyen nan lòt zòn yo. E donk ou menm antanke yon ansyen nan domèn nan, èske vrèman ou wè anba Nòdwès ka fè e pwodui sa yo tankou chou, kawòt, yon seri de lòt bagay ankò moun yo souvan al achte e Wanament? Wi, tout peyi sa e tout anba Nòdwès se sa i kapab fè pase lontan se sa Nòdwès te konn fè ki pou ede pèp la, sa fè e nou pa t konn nan grangou. Vwala. E donk, e nou p ap kenbe w twòp, e avèk ki santiman. ou vin degaje mekontantman w sou jan bagay yo ap fèt la, e si ou t ap kite yon mesaj pou moun ki pral gade w yo, e petèt ki pral fè mesaj sa a rive kote ke li dwe rive, nan zòrèy moun ke li dwe rive, petèt yo ta tande nou, pou ke yo kapab pran mezi, pou ke yo kapab ede popilasyon an e benefisye kanal e irigasyon pou kapab awoze tout ba Nòdwès. Ke se ki mesaj li t ap ye? Bon, mesaj sa m t ap trè kontan si te gen otorite ki te pran sa an chaj, pase Nòdwès ta gon ti solisyon, li ta kont grangou. Paske lè w vann, lè w fè kilti sa yo, ou pa ka kenbe yo, se mache pou al bay yo, pou ede lòt, pou al ede lòt pwochen parèy ou. Dlo sa la, l ap gaspiye, li pa t bezwen de gaspiye pou l al tonbe nan lamè. Pi piti ta pral tonbe nan lamè, Nòdwès t ap resevwa, se t on de branch ou twa branch ki te ka al nan Nòdwès. Al nan Nòdwès, nou menm, n ap fè pwawo, n ap fè berejèn, n ap fè melon, n ap fè tout kilti sa yo. Ok. Bon, e Dadi, se te yon plezi pou ke nou te kapab pale ansanm avè w e konnen plis bagay de Nòdwès e sitou e dlo Twa Rivyè a. Donk, m panse se te yon plezi, n ap kwase e n ap kwaze yon lòt fwa. Enben, mèsi bokou. M ta swete fò Nòdwès ta gon chanjman. Vwala. E se konsa pèsonaj lan te ban nou detay yo. E popilasyon ba Nòwès lan e tout pitit depateman an ap mande ansanm avèk minis agrikilti an e responsab konsène yo pou pran responsabilite yo pou yo kanalize dlo a epi mete an plas sistèm irigasyon ki kapab chanje lavi anpil moun. Donk ou menm ki pral gade videyo sa a n ap mande w pataje l.